Etanke kretyen gen de tèm ke w tande avan ke w ale gade nan diksyonè, Larousse, Ansiklopedi, tout pakèt diksyonè, donk on est obligé ou menm pèsonèl eseye fè konesans ou travay, paske entèlèk sa fè l travay, kounye a eseye defini sa w tande a, kounye a lè w al gade nan liv la pou wè èske sa w defini an gen rapò avèk liv la. Bondye beni w wi. Se sa k fè w ap wè, pastè, donk etanke yon sèvitè de Dye, ou toujou leve jwenn ou jwenn ke yo di w ke tèl teyolojyen te di tèl pawòl. Men ou menm etanke sèvitè de Dye, kisa w di ou menm? Kisa w di ou menm? Sètadi ke lè yo pale de yon fami ki gen bonè ladan l, e nou ta di ke fami an gen manje, li gen kay, li gen machin, li gen tout sa l bezwen, ebyen gen bonè, pa vre? Hein? Yeah, gen bonè. Paske gen manje, gen machin, gen kay, ou jwenn lajan lè ou vle, hein, ou byen bwè. Donk, èske gen bonè? Wi, gen bonè. Ok. Men, nou pral wè ke talè konsa n ap wè pa gen bonè. Donk, si yo di bonè, se byennèt, e pa vre? Byennèt, ki sa l vle di? Se byen viv. Byen viv pa vle di machin, lajan, kay. Èske w konprann? Donk, se sa k fè, lafanmi li trè sansib, nou pral antre sou li menm. Donk, lè w ap pale de bonè, ou di se byennèt, ebyen byennèt, si toutfwa e se moun ki gen lè byen materyèl, se moun ki gen bèl machin, ki gen bèl kay, ebyen, il semblerait que se moun deyò a k ap byen viv. Bondye beni w. Paske si yo gen machin, yo gen bèl kay, yo marye chak lè yo vle, sa fè gen plizyè tip de maryaj. Nou ta dwe rive sou yo, nou p ap gen tan. Donk nan 3 jou ke nou genyen, gen maryaj yo rele maryaj kontra. E se yon kontra moun nan fè avèk yon moun, li marye avè l. Donk, li fè kontra, swa gen maryaj ki rele maryaj enterè, donk se di ke moun nan di l dakò pou l marye avèk ou, donk byen ke w genyen yo, ou dakò l ap fè dezan marye avè w, ebyen aprè sa pou fè l kado yon pati ladan l. Sa se maryaj enterè. Donk men nou pral pale de bonè donk ce qui est important pour nous ce soir donk nou pral fè ti travay sa pou nou antre nan bonè. Bonè yo di ke yon moun ki gen sa k rele bonè se yon moun ki gen byennèt. Men lè w wè byennèt ou wè donk yon moun ki gen yon edikasyon. Èske w konprann mwen? Ou ka lekòl, ou ka kòmsi kòm ou ka enstwi. Men ou pa gen edikasyon. Ou ka enstwi, ou pa edike. Yes. Ou enstwi, ou pale anpil lang, ou gen anpil konesans, ou fè yo tande pale de ou, men mentenan, sa ki enpòtan, èske ou se yon moun ki gon edikasyon familyal? Se sou sa nou pral chita. E se yonn nan bagay ke nou neglije ki vin mete fanmi ki vin neglije, ki vin fè legliz echwe, li vin fè lekòl echwe, e li vin fè sosyete a echwe. Èske w konprann byen? Nou di ke bonè a, byennèt lan, donk sètadi ke, egzanp, avan nou antre n ap al ba w pou yo pren pa pren talè konsa. Donk yon fanmi Donk ki leve. Epi fanmi an, ou fèt nan fanmi. Men fanmi an gen yon non ke yo ba ou, swa se yon siyati ke yo ba ou. Men èske w te, ou menm ki fèt, èske w konnen ki kote siyati sa sòti? Kounye a, etanke moun ki vin fèt nan fanmi an, ou tande gon siyati ke yo bay avèk fanmi an, ou pou devwa fè tout efò e konjige tout efò pou ke non fanmi sa yo ba ou a pou Respekte l. Respekte l. Ebyen se la ou pral jwenn byennèt. Bon, ou ka gen machin, ou ka konn pale, ou ka pale anglè, espanyòl, ou pa gen byennèt. Byennèt. Se pa gen moun ki konprann ke lè w di yon fanmi ki reyisi, yon fanmi k ap byen fonksyone, se yon fanmi ki pa gen pwoblèm, se yon fanmi ki pa gen konfli. Non, se pa sa. Men yon fanmi, donk, ki gen yon edikasyon ke manman, papa te envesti nan timoun yo, ki respekte sa k rele la moralité, nou pa menm rantre dan la spiritualité, paske an filo yo pale de etik, la morale, je crois, wi, ya, je crois, si m pa twonpe m, mèsi, m gon pwofesè avè m la, direktè lekòl. Trè byen. Donk, sètadi ke yon moun gen dwa pa kretyen, men li gen sa k rele la moralité. Se ke li p ap fè nenpòt bagay. Yon jèn fi ki gen moralite, ki respekte manman l avèk papa l, donk w ap wè l p ap fè nenpòt bagay nan sosyete a, paske l konnen la moralité li pa mande sa. Egzanp, yèswa m t ap di w sa, yon jèn fi ki sòti lakay li avèk yon abiman atravè lari ke l rive, ou wè l pran abiman, l ap redi l pou l bouche kò l, donk se yon moun ki pa gen respè pou manman l avèk papa l. Paske si l te gen respè, gen fason l pa t ap abiye pou l sòti. Sof si manman an menm jan avè l. Èske w konprann? Si manman menm jan avè l, sof si manman menm jan avè l. Sètadi ke mwen gentan konnen ke, egzanp, mwen toujou ap di sa, mwen fèt mwen jwenn manman m k ap rele lwa. Manman m ki toujou ap rele lwa jiskaprezan, chak mwen priye pou li l ale legliz, donk li kite, men l toujou ap di pitit mwen, se ou m ap swiv. Ou konn bout granmoun yo. Donk, mwen pa ko janm jwenn manman mwen abiye, donk pou l mete yon rad sou li pou wè lonbrit li, pou wè sen l. Ou p ap janm wè sa. M pa ko janm wè sa. E mwen fèt jiskaske mwen gran, m pa ko janm wè manman m, donk, fè yon bagay nan kò l kòmsi li pa gen dwa fè, kòmsi jodi a ou wè moun nan li mete tout kalite fo zong, ou wè moun nan tout kalite fo cheve, e m leve m jwenn manman m, m pa ko janm wè sa yo nan tèt li. Li rete tou natirèl, tou senp. E se yon bèl fanm. Se yon bèl fanm. Donk nou tout sanble avèk li. Nou tout sanble avèk li, donk se yon bèl fanm li rete natirèl. E poutan, li pa yon sèvant Bondye. M pa nan bay levanjil avè w la, mwen m andeyò de levanjil. Amen. Wè m tèlman lwen, m jis nan lemond la. Men kounye a, si m vin antre legliz la, se lòt bagay. E nou gen dwa fè pastè pale la, paske jodi a la pwotestan tèlman bay pwoblèm. Donk, se sa k fè m di yon moun, depi w wè pastè w ka dirije legliz sa a byen, ou ka dirije peyi Dayiti. Ou ka dirije peyi Dayiti. Ok, n ap kontinye. Nou gen 5 kle di bonè. 5 kle di bonè, nou gen dwa pa gen tan ba w tout. Yo di apprenez la théorie du bonheur. Apprenez la théorie du bonheur. Numéro 1, outils à apprendre sur le bonheur. Bagay ke w dwe konnen sur le bonheur. Se ke le bonheur pou yon fanmi, se pa de moun, donk tout sa madanm nan bezwen ou ba li l, men se de moun kote ke youn renmen lòt. Youn renmen lòt, youn respekte lòt. Èske respè mityèl la pa ka gen pwoblèm? Pi devan nou pral wè sa. Yon fanmi ki reyisi, se pa yon fanmi tout timoun yo fini lekòl, tout timoun yo fè inivèsite, men se yon fanmi lè w rive yon kote, ou tande yo site non fanmi sa, yo di la fanmi entèl entèl, se yon fanmi ki pa janm nan briganday. Ou pa konn tande sa? Yo di w tèl fanmi, a! Respekte wi. Paske fanmi entèl, yo pa, egzanp, ou pa konn yon plezi, yon jèn fi ki kanpe epi l ap joure nan lari, l leve wòb li anlè, m se ras manman m, m se ras papa m, li santi l fyè. Non, li fyè epi l leve l ap joure. E poutan, yon moun ki gen edikasyon familyal, mon frè, l p ap joure nan lari. Ditou. Non. Ou mèt te fè l yon bagay ki mal, ou ta pito wè l kriye, men l p ap ba w repons. Paske l konnen stati li pa gen dwa sal. Poutan gen jèn fi, ou wè l leve l joure. M se ras manman m. Ou konprann? Donk, ou di l ke bagay ou bezwen pou akonpanye fanmi an, gen 3 bagay ki trè enpòtan nan fanmi an. Nou gen sa k rele toujou ap pale nan maryaj, la communication et l'instruction familiale. Bib la di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Et lorsqu'il sera grand, li p ap detounen. Yes. Se ke enstwi timoun nan selon la voie qu'il doit suivre. Ou pa ka anseye timoun nan yon lòt bagay. Egzanp, de manman, e manman avèk papa ki renmen fè zen, ki joure sou timoun nan, manman avèk papa ki konn andedan, li di timoun nan al di entèl mwen pa la. Sa pa enstriksyon pou timoun, paske timoun nan, sa k nan tèt li a, li nan tèt li a jamè. Se ke ou kapab gen manje, ou gen machin, men ou pa gen le bonè. Ban m ba w egzanp. Moun ki gen plis kòb Senmak la, li pa ka dòmi byen non, paske l gen yon gwo sèpan k ap bay pwoblèm. Li pa gen bonè. Pou m gen bonè, fò m dòmi avèk trankilite, avèk lapè, e lapè ke Sentespri bay. Donk, fò w pa pè. Lè w wè moun nan pè, sètadi ke l pa gen le bonè. E sa k fè David di, wi, ke lapè e lagras. Wi, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Ann fè yon ti rete nan tèks sa a. La famille. Li di, ann ale pas, li di, wi, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Le bonheur ici. Poukisa l pa di les bonheurs, li di le bonheur? Le bonheur est au singulier, paske se yon sèl moun ki bay bonè, se Letènèl dèzame. Sa di ke yon fanmi, donk, ki respekte modòd sa, ki konnen ke timoun sa yo, se Bondye ki ba li jere yo, ebyen, l p ap mennen timoun yo nan nenpòt direksyon. Èske w konprann byen? David pa t gen pwoblèm? David pa t nan lagè? David pa t rive yon moman nan sa k bagay tout pwoblèm? David di, wi, le bonè. Se ke, gen de moun ki konn kanpe l di konsa, pas, mezanmi, mwen pa madanm mwen, nou poko janm gen yon ti pwoblèm, nou pa renmen vre. Manti n ap bay. Depi w wè de bon zanmi yo pa gen ti konfli, zanmi an pa mache. Gon ti bagay, ou wè, ban m ba w egzanp madanm mwen, li gen yon abitid. Li toujou ap plenyen m pa gen tan pou li. Chak fwa m kanpe sou bagay sa, m toujou bay temwanyaj sa. Paske li toujou ap plenyen m pa gen tan pou li. E pastè konnen l byen pase nou, se yon moun ki pa gen tan osi, men li kreye tan pase m pou fwaye l. Malgre l pa gen tan, li toujou respekte pa l yo pou m ka fè pa m yo. M pa gen tan pou li, l ap plenyen. E m ap ba w 24 si 24 vre. E gon moman m vin rive, epi gen pafwa, mwen konn parèt lakay mwen, li di, a, oh, poukisa m te marye menm? Epi bagay la fè m tris, antanke kretyen, kè m tris. Kounye a, m di, poukisa? Li di, ou pa janm gen tan pou mwen. Kounye a, m vin oblije fè yon sakrifis pou m kreye tan pou li. Rezon, paske si de moun zanmi, ou wè sa l di la, li gentan gen yon pwoblèm avè m. Ki pwoblèm? Paske m pa ba l tan. Vin gen pwoblèm tan. Ebyen kounye a sa k pase? Lè yon moun kanpe l di l avèk madanm li pa janm gen pwoblèm, yo pa zanmi vre non. Yo jere pwoblèm ke yo genyen an. Men pa gen de moun k ap viv sou latè a, yo pa gen pwoblèm. Paske latè se yon latè pwoblèm. Tout kote w pase, boulvès. Ou ka sezi wè, gwo bon maten, pastè deside pou l fè yon bagay pou legliz la, epi madanm nan di w konsa non, e donk si l pa yon fanm ministeryèl, li di w se afè fwaye l l ap regle. Fò w konsyan ke ou te gentan gon moun ke ou marye avèk li, ou pa pral di konsa w se chèf non, o m se chèf! Non, pa gen chèf la. Fò w soumèt.